mwen salye nou pou opòtinite sa a pou nou ka pale avèk gran piblik lan e atire atansyon otorite yo e aktè an patikilye. Fò n di ke ane 2025 lan, se yon ane ki kòmanse ankò kòm yon ane nwa pou depatman Grandans pa rapò a ka de vyòl ki genyen sou minè anndan depatman e sou majè. N ap di ke ane a demare avèk yon premye ka vyòl sou majè, se nan komin Ansdeno, kote gen yon demwazèl ki ap soti nan aktivite kiltirèl premye janvye, enben gen 4 jenn gason pran l ki vyole l, tou le 4 kouche demwazèl sa a. Li twouve l nan yon eta trè kritik. Se vre, tribinal de pè Ansdeno kòmanse fè premye priz an chaj jidisyè yo e priz an chaj medikal yo asire depi komin Ansdeno. E dezyèm ka a, se yon demwazèl, yon adolesan de 6 an ki viktim de vyòl pa yon agresè ki gen anviwon 45 an, ki li menm pran le maki ke lapolis atravè la BPM ap chèche anndan depatman Grandans lan ki komèt zak sa a. E se de zak ki revòltan, ki montre ke nivo imoralite yon ansanm de predatè seksyèl anndan kominote a. Jan m souvan di l, la Grandans se pa sèl depatman ki gen otan de predatè seksyèl, otan de ka de vyòl, men se pito nan Grandans nou gen yon mekanis de pwoteksyon a baz kominotè ki pèmèt ke nou remonte ka yo e nou mete pwojektè pou pèmèt ke aktè yo ki gen pou entèvni konnen sitiyasyon an e pou lajistis la kapab rann desizyon pou l rann pou ke pèmèt ke non sèlman agresè yo konnen ke y ap frape bab pou bab avèk lajistis k ap ba yo repons chak fwa yo komèt zak yo, e pèmèt tou paran yo pa rete nan negosyasyon avèk agresè yo pou yo ale vè lajistis. Kapab di, avèk arive komisè gouvènman Jean Marie Destin Alexandre, avèk nominasyon oubyen dezinyasyon sibstiti komisè gouvènman Reynold Pétion kòm responsab VBG o nivo pakè a, nou kapab di gen yon pafèt amelyorasyon ki fèt nan kad priz an chaj jidisyè ka de vyòl oubyen sa m ka rele vwadfe sou moun anndan depatman an, paske ane sa a nou anrejistre tou anpil, anpil ka de vwadfe, de kou e de blesi de la pa de konjwen ou konjwent atravè prèske tout komin depatman Grandans lan, gen anpil ka de vwadfe. E fò m di ke gen yon jefò ki te fèt avèk arive komisè Gethin, nou te gen asiz kriminèl Rivyè San Jiri, gen 2 moun ki kondane nan ka de vyòl yo, youn a 10 an, youn a 15 an de prizon, ki benefisye lwa Lespinasse, e gen anviwon 7 ki defere pa devan kabinè enstriksyon. Nou espere ke nan jou k ap vini la yo, kabinè enstriksyon ap rann òdonans li pou ke moun sa yo pase nan asiz kriminèl, pou ke yo pije pèn lalwa rezève pou yo. Jan nou tout konnen, vyòl se krim, e dè kòm ou fè vyòl, enben, li genyen konsekans pa rapò a aplikasyon lalwa sou li. E fò m pwofite di tou, genyen anpil ka de vyolans an milye eskolè tou, repete ane a, anndan depatman Grandans lan. Pa egzanp, o nivo de Latibodè, gon pwofesè kase ponyèt yon timoun 10 an avèk yon kout règ, e o nivo de la komin de Pestel, gon pwofesè ki manke pete je yon timoun ak yon kout règ. E se de ka de vyolans o nivo an milye eskolè, malgre ke dekrè 2003 a, li entèdi chatiman kòporèl an milye eskolè, an milye sant e an milye familyal. E la nou entèpele otorite o nivo ministè edikasyon nasyonal yo, se pa sèlman sanksyone pa yon lèt de blam oubyen pa yon transfè pwofesè ki komèt zak sa yo, men se pito pran de desizyon dòd administratif e jiridik, piske yo komèt yon krim alankont de lwa, de dekrè lwa oktòb 2003. Fò m di ke o nivo de la Grandans, nou genyen GTPE a, ki se Gwoup de Travay pou la Pwoteksyon dè Zanfan, ki genyen kòm lid IBSR, ki se Enstiti Byennèt Sosyal e de Rechèch, ki deja fè priz an chaj pou timoun sa a depi o nivo de lopital Sen Antwàn, gade tout posiblite medikal yo e fè yo swit yo, priz an chaj sikolojik lan, ki se youn nan priz an chaj ekstrèmman enpòtan, kote nou fè ekout e timoun sa a, li plase nan yon sant pwovizwa, tanporè, kote l ap resevwa swen, e manman an, li menm, li nan gadavi komisarya a depi jou a, pa rapò a neglijans familyal ke BPM ap odisyone li jiska dat, annatandan y ap chèche agresè a. Yo se yon mezi de konsèvatwa ki pran pa rapò a neglijans familyal. On manman ki gen yon timoun 6 an, ou di se ou ki voye l al achte yon piwili, li fè 2 èdtan edmi ou pa janm wè l. E anplis lè l vini, se kòmsi ke ka li viktim nan, sa pa vle di anyen pou ou. Sa vle di ke yo dwe kesyone w, paske sa nou dwe konprann nan sèk de pwoteksyon an, fanmi lan jwe yon wòl preponderan, men kominote a toujou yon wòl preponderan e Leta kòm garan prensipal. Se pa paske timoun nan se pitit ou ka fè sa w vle avè l, ou ka fè neglijans, kite l viktim nenpòt kouman. Ou se kowolè nan moun k ap pwoteje nou, nan sèk de pwoteksyon an, ou jwenn Leta, ou jwenn fanmi, ou jwenn kominote a, chak moun sa yo gen yon responsablite imedya nan pwoteksyon timoun yo anndan kominote a. E m ap di ke se pa ka de vyòl yo ki ogmante nan Grandans, se pito mekanis de pwoteksyon an ki bay rezilta. Mekanis de pwoteksyon an bay rezilta an vèti de aktivite de sansibilizasyon ki genyen, an vèti de dispozitif ki genyen sou depatman an. Jan m souvan di l, depi yon ka vyòl fèt anndan yon seksyon anndan depatman Grandans lan, imedyatman l deklare, IDEP ap okouran. Paske mekanis de pwoteksyon a baz kominotè nou met sou pye an, telefòn nou disponib 24 sou 24 nan tout pwen anndan depatman an, tout moun gen aksè a nimewo nou, y ap ka remonte l, ni o nivo de tribinal yo, o nivo de sant sante yo, enfòmasyon ap remonte. E youn nan ka ke m te genyen pandan ane 2024 la ki make m anpil, se ka o nivo de lopital Lè Abriko, kote ke genyen responsab laboratwa sant sante Abriko a, ki vyole yon timoun 14 an nan sant sante a. E se vre, yo revoke l, yo pran dè dispozisyon, misye t ap travay pou sante, men dòd jiridik yo poko fèt piske misye lage nan mawon. Fò m di ke l gen anpil enpak. Yon moun ki viktim de vyòl, li kab rive menm pete plafon, li ka menm rive tiye tèt li. L ap viv avèk dè sekèl, dè twomatism ki ka dire. E si se yon timoun, l ap gen depèdisyon eskolè, li posib pou li pa bay pèfòmans eskolè, li posib pou l pa ka dòmi, li posib pou l ap gen sa nou ka rele dè fidbak de evenman ki rive an. Nan zòn sa rive a ka vin fòme sa m ka rele dè pèsonaj fantom, kote ke chak fwa, si se nan lekòl li, chak fwa li rive lekòl la, li ka ebranle e li ka kite sou li dè sekèl negatif ki ka pèmèt ke l pa ka viv byen, paske li pa yon kesyon de byennèt. Yon moun ki viktim de vyòl, li fè fas a yon aspè ki ale alankont de byennèt li. Piske vyòl la, se ke pou timoun pa gen konsantman, konsantman pa vle di anyen pou timoun. Yon timoun ki viktim de vyòl, kote ke ou fè yon presyon sou li, ou itilize pouvwa w, kote ke jounen jodi a nou ka pale de Dànmarik, gen anpil ka dabi seksyèl, e ane sa a nou anrejistre anpil ka dabi seksyèl swivi de gwosès, espesyalman nan komin Dànmari, komin Bomon, ki gen anpil ka sa yo. Fò m di ke lòske moun nan viktim de vyòl, sa charye dèyè l yon kantite malè pou li, li ka rann li mouri, li ka rann li fou, li ka rann li ap viv avèk yon ansanm de fidbak, ansyete ki ka pèmèt ke li pa ka viv an pè pa rapò a zak sa a ke li viktim nan. Se poutèt sa nou lanse yon apèl bay kominote a, lòske timoun yo viktim, pa kenbe sa, pa ret nan silans, denonse l, paske denonse yon predatè seksyèl, denonse yon kadejakè, se anpeche 10 lòt timoun viktim de zak kadejakè sa nan kominote a.